Hello fanatik remèd natirèl yo, kòman nou ye? Jodi a nou pote nouvo videyo sa pou ou, se pou fanm ki pa ka fè pitit. Nou jwenn anpil moun ekri nou sou sijè sa, anpil anpil. Anpil moun ekri nou, mesye yo ekri nou pou madanm yo, konsa tou medam yo ekri nou. E jodi a nou chwazi reponn nou, se paske nou gen ti tan, nou oblije fè videyo sa pou nou, menm jan tou nou kapab. Menm jan mwen kreye tan pou mwen fè videyo a pou nou, nou menm tou nou kapab kreye ti tan an jis pou nou kapab pataje, abòne, like, kòmante. E lè ke ou fè sa, sa vrèman ede nou anpil anpil. Sa ede nou avanse, ok, sa vrèman ede nou avanse. Lè ke ou kite yon grenn kòmantè, ou kite yon grenn abòne anba videyo a pou nou, sa ap ankouraje nou plis pou nou kapab pote pi bèl videyo pou ou. Ok, lòt moun yo m ap reponn nou. Mwen toujou di nou sa, fanatik remèd natirèl yo, pa gen yon moun ki ekri m, mwen p ap reponn. M ap reponn nou tout. Ok, se tan ki manke. Mwen pa sèlman sou Facebook sèlman, mwen di nou sa. Ok, gen moun sou YouTube k ap mande m videyo. Gen moun sou Facebook k ap mande m videyo, sou lòt rezo yo tou. Gen moun k ap mande m videyo. Ok, fanatik yo, m espere nou konprann sa. Lè ke nou ekri m, nou pa bezwen di se reponn mwen p ap reponn. M ap reponn nou tout. Tout moun ki prive m e moun ki ekri m sou WhatsApp, m ap reponn nou. Prèske chak maten mwen leve, m jwenn telefòn mwen friz ansanm avèk mesaj nou. Ok, ti pale sa m te vle fè l ansanm avèk nou avan ke m kòmanse bay resèt la. Fanatik remèd natirèl yo, mwen espere nou konprann mwen. Ok, pa gen yon moun ki ekri m, mwen p ap reponn. Dakò, m ap reponn nou tout. Ban mwen ti tan pou m kapab reponn chak moun. Men tou gen anpil moun ki ekri m ki jis di m sali. Mezanmi, lè w annik ekri m konsa, m pa pral pran tan pou m ap nan chat avè w. Ok, si ke ou bezwen yon bagay, pa gen pwoblèm, nan menm mesaj lan ou kapab di sali an. Ok, ou kapab mande sa w bezwen an nan menm mesaj lan, ou kapab jis salye, e pa pwoblèm. Men lè ke ou annik ekri m, ou di bonswa, ou di sali, men m pa pral nan pran tan, paske gen anpil moun ki ekri m anpil anpil, ki bezwen resèt nan men m. Kounye a e mesaj sa yo, kounye a m ap oblije reponn, lè sa nou pral di m mwen pa reponn nou. Mwen te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou avan ke mwen bay resèt lan. Ok, fanm ki gen pwoblèm pou yo fè pitit, ok, li trè fasil, li trè senp. Se jis kwè sèlman, ou konprann? Se priye tou. Ou dwe kwè nan Bondye paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Kisa w pral bezwen pou kapab fè sa? W ap bezwen yon ti lwil maskreti. Ok, lwil maskreti, m panse nou konnen l, nou konn sa m ap di a trè trè byen, nou konnen lwil maskreti, ok. E fèy konkonm zonbi, gen moun tou ki rele l fèy benadòt, ok. Li rele konkonm zonbi, li rele benadòt, ok. Chak kote gen yon non yo rele li. Ok, m panse ke n ap konprann sa mwen di nou an, fèy benadòt e fèy konkonm zonbi, se menm bagay la. Kisa w ap fè? W ap pran lwil maskreti sa, kounye a ou pral bezwen yon ti twal blan. W ap pran lwil maskreti a, ok, w ap pran yon twal blan. Twal blan sa, se sèl ou menm ki pou itilize l, piga lòt moun itilize l. Kounye a w ap pran lwil maskreti a, w ap mouye twal blan ansanm avèk li. Ok, w ap mouye twal la, mouye twal la ansanm avèk li. Lè ke ou fin mouye twal blan ansanm avèk lwil maskreti a, kisa w pral fè? Kounye a ou pral resite sòm. Ok? Ou pral resite sòm, konnen gen moun ki pral di yo pa nan afè a Bib, yo pa, men ou dwe kwè nan Bondye. Kèlkeswa sa w ap fè, sa w ap fè a, se Bondye ki devan nan tout bagay, fanatik yo. Se Bondye ki devan. Ok? Yon ti lwil maskreti, fèy konkonm zonbi a, ni fèy benadòt la, se toujou li menm paske chak kote gen yon non yo ba li, ok. Si w al achte, yo di w fèy benadòt, oubyen yo di w fèy konkonm zonbi, se menm li menm lan. W ap annik pran ti lwil maskreti a, w ap, si nou ta tande moun ap pale nan videyo a, se nan moman m ap fè l la, epi gen moun k ap pale deyò. E w ap pran lwil masketi a epi w ap awoze twal la ansanm avèk li. Ok, sonje m di nou ti twal blan sa se sèl nou menm ki pou sèvi ansanm avèk li. Lè w fin pran diven an ansanm avèk lwil masketi a, ou mouye twal la, w ap mare senti w ansanm avèk li, w ap resite sòm. Ok, w ap resite sòm. E sonje m di nou sa.